Si m reve kouzen, m ap jwe 37, 41, 15. Si m reve danmbala wè do, lwa koulèv la, m ap jwe. Jwenn yon boul bòlèt, se pa yon bagay ki fasil. Gen moun ki dòmi leve ki jwenn, bòbò manman l, bòbò papa l, fè l parèt nan, e parèt nan dòmi, e ba l yon boul. Gen moun tou ki konn fè adisyon pa rapò avèk boul ki soti deja, li rale kaye l, li rale plim li, epi l fè yon adisyon l soti ak yon boul. Gen moun tou ki konn fè mèch, ki konn limen balèn, ki rale yon boul. Gen moun tou k al pran pwen, k al ka dyab, pou l ka jwenn yon boul pou li ka jwe. Chanèl James Israël Haïti an, li jwenn sipò yon òd oubyen yon òganizasyon espirityèl ki rele CREM, ki se Centre de Recherche Ésotérique et de Méditation. E sant de rechèch sa a, li pral akouche yon òd inisyatik. Òd sa a dirije pa le vénérable maître Audrère Sanon, trè saj atè sata. E se li menm k ap dirije òd Magicien de la mer Cosmique. Òd sa a sitiye l ann Ayiti, espesyalman a Petyonvil. E lòt sponsò ofisyèl chanèl sa a, se òd ezoterik de la mer divine, ki pral akouche yon ekòl kabal qu'on appelle école kabal d'Osiris. Ekòl kabal d'Osiris se yon ekòl ki pral fòme w à tous les niveaux de la cabale, ki pral montre w ce qu'on appelle la spiritualité, ki pral mete w an evèy pou konn tèt ou, ki pral ba w tout konesans espirityèl de la cabale. E sa fè, lekòl kabal sa a, li gen 3 pwen esansyèl. Se filozofik, filantwopik e mistik. E se nan òd sa a ou pral aprann fè mistik. Si w bezwen gen kontak oubyen si w bezwen antre an kontak dirèk avèk òd sa a oubyen ekòl kabal sa a, w ap kontakte le Vénérable Israël James. Ou ka ekri m sou email ki se jamesisrael006@gmail.com. jamesisrael006@gmail.com pou w ka antre an kontak dirèk avèk Ekòl Kabal d'Osiris. Gen moun tou, se nan dòmi li gen dwa fè yon rèv. Epi, dèfwa rèv la konn vin avèk boul lan. Men dèfwa, se yon moun ke l reve, oubyen se yon lwa ke l reve, se yon mò bò manman l, bò papa l ke l reve. Epi, rèv sa l fè a, lè l al esplike yon granmoun li, granmoun nan di men ki boul ki mache avèk rèv sa a. Epi lè l jwe l, li genyen. E l konn fè gwo kòb. Gen moun tou, se ki ka leve, oubyen ki ka reve yon lwa, yon sen pa egzanp, yon espri pa egzanp. Epi, l al jwe boul espri sa a, l al jwe boul sen sa a, e finalman, li soti. Paske se nan rèv, tout kominikasyon, oubyen meyè kominikasyon, bòlèt toujou fèt. E sa k fè, videyo nou pote pou ou jodi an, nou pral ba w egzakteman boul kèlke espri, kèlke lwa, kèlke sen, otomatikman ou fè rèv espri sa yo, ou fè rèv lwa sa yo, men ki boul ke ou pral jwe. San nou pa pèdi tan, nou pral antre nan manman koze a. Nou pap ka ba w tout lwa yo paske yo anpil. Anviwon 401 lwa. E genyen ke An deyò de 401 lwa, gen lòt kantite lwa ke w p ap janm ka konte. E avèk yon ekip sen ki trè pwisan dayè. Men nou p ap ka ba w tout, men n ap ba w kèk. Yo tout enpòtan. Men sa ki kominike avèk nou pi souvan, pi rapid yo antanke Ayisyen yo, lè w fè rèv yo, men ki boul pou w jwe. Men yon ansanm de boul bòlèt ke w ka jwe, oubyen ansanm de boul ki mache ak kèk lwa, oubyen kèk espri. Si m reve kouzen, m ap jwe 37, 41, 15. Si m reve Dambalawèdo, lwa koulèv la, m ap jwe 39, 12, 09. Si m reve Ayidawèdo, m ap jwe 39, 12, 33. Si m reve Jeneral Ogou Feray, m ap jwe 45, 49, 70. Ogou Badagri, m ap jwe 19, 29, 45, 46. Si m reve Gede, m ap jwe 2 0, 08, 20, 88. Si m reve Bawon, 08, 11, 88. Èzili Dantò, 03, 43. Èzili Freda, 03, 46, 55. Simbi Andezo, 05, 15, 22. Simbi nan dlo, 11, 51, 64. Mèt Agwe, 07, 11, 18, 22. Bosou, Bosou 3 kòn, 16, 76, 96. Si m reve Agawou, m ap jwe 75, 86, 32, 22. Si m reve Grann Èzili, m ap jwe 90, 05, 58. Lovana, m ap jwe 03, 26, 66. Si m reve Klèmezin, m ap jwe 03, 05, 55. Mentnan, pa egzanp, m gen dwa ap dòmi, mwen reve yon ougan oubyen yon manbo. Si m reve yon ougan ki gen dwa zanmi m oubyen yon manbo, m ap jwe 37. Men si m reve mwen jwenn ougan oubyen manbo sa, li gen espri nan tèt li. Nan rèv la, m wè se yon manbo oubyen ougan ki gen espri nan tèt li, m ap jwe 39. Ok? Men sa ki enpòtan, depi m reve manbo a, li gen espri nan tèt li oubyen li pa gen espri nan tèt li, pou ke mwen ka jere tout bagay, m ap jwe 2 boul yo, m ap jwe 37 avèk 39. Paske w pa janm konnen. Jan ke nou te di w lan, nou bay kèlke lwa, boul bòlèt kèlke lwa, e nou pral ba w kèlke sen tou, ki trè pwisan. E m kwè ke, menm lè se pa a tou lè nivo, nou pa di w ke al touye tèt ou, men nou konnen ke depi w kwè, w ap jwenn rezilta. Si w reve Sentàn, Grann Sentàn, oubyen Grann Sentàn Charitab, li fete 26 jiyè. W ap jwe 01, 26 33. Si w reve Sen Jak Majè, li menm peryòd li se premye me a 25 jiyè. W ap jwe 70 25 10. Sen Jòj, w ap jwe 70 34. Sen Dominik, w ap jwe 12 39. Sen Wòk, w ap jwe 58 16. Sen Nikola, li menm li fete premye desanm, 05. Sent Andre, li menm li fete 29 novanm. W ap jwe 30 08. Notre Dame de Lourdes, li menm li fete 11 fevriye. Boul li se 33 08. Mon Kamèl, li menm li fete 16 jiyè. Boul li se 33 16. Marie Auxiliaire, boul li se 56 79. Notre Dame de l'Assomption, li menm li fete 15 dawou. Boul li se 15 53. Sen Jera, 16 04. Sen Chal, li menm li fete 4 novanm. Boul li se 04 58. Dezèmit, ki se youn nan kategori medam yo, Èzili Dantò, w ap jwe 83 12. Si w reve Notre Dame d'Altagrace, 12 21. Notre Dame d'Immaculée, li menm li fete 8 desanm. Se 50 12 08. Sen Jozèf, boul li se 19. Fatima, boul li se 13. Sen Michèl Akanj. Mentnan, Sen Michèl Akanj, w ap jwe 30, w ap jwe 29. Sen Michèl Akanj, w ap jwe 29. Pa bliye rèv gen kondisyon l. E sa k fè, lè w fè yon rèv, gen de rèv ke w fè, yo di w al eksplike rèv sa a nan yon latrin. Se paske yo konn pwisan e byenfè rèv. Gen rèv se rèv bòlèt. Gen rèv se rèv kondisyon. Gen rèv se rèv pasaj. Nou pa nan, nou pa pa, m panse nan yon lòt videyo n a ba w rèv kondisyon, rèv pasaj. Videyo sa a l ap pale w de lwa, espri oubyen se lè w reve ki boul pou jwe. Pwochen videyo oubyen lòt videyo n a pale w de lòt koze. Lè w fè yon rèv, avan ke w al jwe boul la, gen plizyè koze pou fè. W ap limen balèn ou nan maten, w ap pale koze w. W ap pale koze w avèk espri ke w wè ki ba w boul la. Si se rèv la yo ba ou pou al entèprete l, si w pa konn entèprete rèv, ou pral kote yon moun ki konnen, w ap fè l entèprete rèv la pou ou. Ou menm ki gentan konn ki boul ou pral jwe, otomatikman l entèprete l, ou gentan wè espri sa oubyen lwa sa, men ki boul ke w pral jwe pou li. E sa k fè, lè w fin fè rèv la, ou pa eksplike nenpòt moun li, paske l ka gate nan men w. Lè w fin gen rèv ou, boul ke yo ba ou an, lè w rive kote w pral jwe l lan, ou p ap repete l. W ap ekri l, depi lakay ou w ap ekri bòlèt ou, oubyen boul yo nan yon ti papye, lè w rive ou just remèt moun k ap fè fich la pou ou a. Ou sèlman ap di l men a konbyen pou l mete l. Lè w fè yon rèv tou, oubyen w jwenn yon boul, ou pa plede ba moun boul la. L ap pèdi a tout fòs li. Prefere ou jwe l pou moun nan pito. Oubyen si w gen yon moun de konfyans, ou gen dwa di espri an, m ap fè misye kado Men m ap fè manzè kado boul la. Enben l a vin remèsye w. Chak moun gen nan yon bagay ke l kwè. E sa k fè kwayans, ou pa ka fè deba sou li, ou pa ka diskite sou li, paske chak moun kwè nan yon bagay. E nan sa m kwè a, otomatikman m fè l, otomatikman mwen antre an kontak dirèk avè l, mwen konnen ke l ap mache. Men mistikman palan, gon dimansyon ki rive, kit ou kwè, kit ou pa kwè, kèlkeswa sa k pou fèt la, l ap fèt. Kèlkeswa sa k pou fèt nan plan pou l fèt la, l ap fèt. E sa k fè, yon moun ka fè yon rèv, li pa kwè ladan l, li pa jwe boul ki mache, oubyen ke l pa jwe ditou. Men sa pa vle di ke boul la p ap soti. Donk sa se li ki pa kwè, ki pa al jwe. Men si l eksplike m ki rèv ke l fè, e lè sa m konn ki boul ki mache avèk rèv sa, m al jwe l e m ap genyen. Kit ou sèvi, kit ou pa sèvi, w ap toujou fè de rèv. Men lè w pa sèvi ou fè rèv sa yo, lè sa w se yon enkonsyan, ou konn kenbe yo pou ou, paske w di w pa nan bagay, w ap leve, w ap reve espri, w ap reve lwa, oubyen w ap reve sen, paske w se yon enkonsyan. Men moun ki konsyan yo, yo konnen lè yo reve yon espri, oubyen yon lwa, yo konn tout koze pou yo fè, e yo konn tout aktivite espirityèl oubyen konesans ke lwa sa, oubyen espri sa, ki enèji ke espri sa e kapte, men ki enèji espri sa genyen, ki ka pèmèt ke moun sa ki fè rèv sa, pou l ka itilize rèv sa nan enterè tèt li. Epi pa bliye ke espri yo, lwa yo, yo byen vivan nan nou. Men se nou k pa ba yo enpòtans. Se rezon sa ki fè ke pou moun ki konsyan yo, ak moun ki enkonsyan yo, e moun ki enkonsyan sa yo, yo gen pou yo, yon jou kanmenm, yo gen pou yo konsyan. Yo gen pou yo antre nan chemen verite a, nan chemen lavi an, e se apati de la, yo pral konnen tout sa, oubyen tout koze ki te pase nan vi yo, e finalman y ap regrèt a koze sa yo, paske yo pa t mete yo nan yon kondisyon darmonizasyon avèk lè fòs divin, avèk lè fòs espirityèl. Ayibobo a tout eritye ki te pran tan, ki te pran san, ki te tande koze. N ap mande w pataje l. Kite w kòmantè, like pou nou. E lè sa n ap wè travay ke n ap fè a, se yon travay de grande valeur. Ayibobo, ayibobo, ayibobo.